Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Anfèt, m espere ke nou anfòm. Anfèt, jan ke m te di nou an, m t ap pote rès videyo a pou nou. Sa se rès videyo a ke m pote pou nou la. Ahan, nou panse m pa t ap pote rès videyo a? Sa se rès videyo a ke m pote pou nou pandan m t ap fè pakou an sou dlo a. Anfèt, timoun, m sonje nan premye videyo, kòman m t ap fè bèl blag ansanm avèk nou, m t ap eksplike nou kòman pakou an te ye, ebyen sa se rès videyo a, paske m pa t vle pou l te dire twòp. M te oblije di m ap pote rès sa pou nou, men sa se rès la, rès, rès, rès la, dènye a pou pati lanmè sa, m pote pou nou, timoun. Anfèt, pou m byen di nou, timoun, e lè n ap gade kòman dlo a li menm, se kòmsi l kole ansanm avèk nyaj yo. E kòmsi si w kanpe sou dlo a la ou lonje men w, ou ka touche nyaj yo. E vre, al kwè l non, li pa sa non. Li pa sa, timoun. Anfèt, mwen pa t pè pou m di nou sa, paske m jwenn yon pakèt kesyon, moun k ap poze m kesyon, sitou sou TikTok, èske m te pè? Paske m gen moun sou TikTok la, m voye vin swiv mwen sou YouTube, pou yo vin gade kòman sa ye. Timoun pa t pè. Sa se branch bwa, paske m kapab di nou gen anpil, anpil pye bwa. Sa se branch bra dlo an li menm li rache. Sa se yon chaloup k ap chire dlo la. Ou konprann? Li genyen touris sou li. Sa se touris ki sou li la, ou konprann? M kapab di w pati sa la e touris. Ou konprann? Mwen menm la e touris, lòt moun yo e touris, nou se touris. Touris nou ye la timoun, n ap, n ap, n ap, n ap, n ap, n ap, n ap vire won, ou konprann? N ap vire won. Bon, timoun la, e nou pral ateri. Non, sa son lòt batiman k ap ateri. Dezole, sa son lòt batiman k ap ateri, timoun. Sa son lòt batiman k ap ateri. M kwè ke m te pote yon ti bout videyo pou nou, m te ka anonse nou videyo sa. Sa son lòt batiman k ap ateri avèk machin sa yo. Li menm li prèske rive atè. Li pote bis, li pote kamyon, li pote ti machin, li pote gwo machin, li pote moun. Lè n ap gade anlè a la, sa se moun ki anndan l. Konprann? La, li menm li deja rive, timoun. Nou wè Frota Zero. Wè Frota Zero KM. E la, n ap gade timoun la, li menm li deja rive. Machin, batiman sa deja rive a tout machin yo. Semi Reto. Yo deja rive avèk tout moun yo. Wè la n ap gade kamyon anndan l. N ap gade kamyon yo anndan la. Anndan batiman. Lòt yo se, bon, m kapab di w lanmè sa se chaloup batiman, chaloup batiman, chaloup batiman ki sou li la. Men towo a. Se anndan towo sa yo konsa m sou li. Se yon konsa m sou li, timoun. La nou pral gade kòman batiman sa ansanm avèk pa m nan. Non, m di pa m nan. Yo gen pou y al kole ansanm la pou yo ka fè yon pataj. Sa vle di gon bagay ke yo pral, youn, tankou, yo pral bay ansanm la. Sa vle di patnè nou k t ap desann nan, li gon bagay li pral bay nan batiman pa m nan. E konsa timoun. E konsa sa se, e sa se, bon, m kapab di w la, li menm li deja rive. Konprann? Li deja, sa son ti kanno. W a kouri pa w, w a kouri pa w nan flèv sa, w a kouri pa w. N ap gade batiman pa m nan avèk batiman sa, yo tou kole. Wi, bon, wè la, sa se lafimen. M te di nou sa nan premye videyo, bon, m di nan dezyèm videyo, m te di nou sa. Wè la, la l poko janm etenn. L ap bay lafimen epi gon dlo k ap bouyi anba l. Wè dlo sa yo di k ap bouyi anba l la la, pwason pa ka kole anba l paske l ap touye yo. L ap touye pwason sa yo. La ap gade, l ap touye yo. Wè la, lafimen. Lafimen k ap bay. Lafimen. M kwè ke m te pran kòman nèg yo t ap vire volan. Ok, wè, n ap gade patnè a devan machin nan lòt bò k ap vire volan. E volan m wè l wi, men m pa t wè l anyen non. Men sèlman li pa fèt menm jan avè stil volan ki nan machin yo. Gon lòt fason ke yo fèt. Konprann? La li menm, batiman sa deja rive li menm pou pasaje yo ka desann yo menm. Pou yo ka desann. E kòmsi yo menm, y ap retounen. Epi mwen menm m ap prale. Yo menm y ap retounen, mwen menm m ap prale. Nou konprann? Yo menm y ap retounen, mwen menm m ap prale. La yo menm y ap retounen pou y ale kote m te ye an, mwen menm, kote yo te ye a, se la m prale mwen menm. E kòmsi, ok, ban m pran egzanp lan byen pou nou. Kòmsi, pa egzanp la, m te Senmak, Epi m ap sòti Senmak pou m vin Gonayiv, oubyen w ap sòti Gonayiv pou w al Senmak. E konsa, e konsa bagay la ye la. Mwen menm se Senmak m ap sòti pou m al Gonayiv, m ap sòti Gonayiv pou al Senmak. Ou konprann? E konsa bagay la ye la. Mezanmi timoun, m vrèman santi ke e jan de videyo sa yo, y ap fè nou konprann kèk bagay. Y ap fè nou konprann kèk bagay. Bon, kapab gen moun ki pa retni kèlke choz nan videyo ke m pote yo la. Men gen moun tou k ap retni, gen moun k ap retni yon pakèt bagay ke yo panse ke ki pa t ka fèt. Bon, gen moun ki ta pral imajine ke pou wè fè, fè wi, sèl fè sèlman wi, ou sou dlo. Fè a alèz wi. Epi ke yo ta pran yon, kòm m di, yon ti bout fè la, w voye l sou dlo a, l ap bout li koule koule l. Men patnè m t ap pale nou an, la, batiman yo ap pral fè kwazman ansanm la. Ou wè, sa se patnè m t ap pale nou an. La, batiman pa l la pral vin kole ak pa m nan. Wè la, men, bon, ban m di tib lan. Wè la, li ba li l. Epi patnè pa m nan, se nèg sa yo rele maren an. Sa e maren yo, maren yo frè m. Maren yo, pa konn naje, paw! Pa konn dlo, paw! Aprè sa patnè pa m nan pral janbe nan batiman pa misye an pou y al fin ranje sa yo bezwen ranje a. M kwè misye gentan janbe, si m pa, m kwè m pa, m kwè m te kwè misye t ap janbe. Anfèt, se konsa timoun. Se konsa, ou wè, se konsa. Bon, la m janbe sou moun sa yo la nan ti kannòt yo, avèk tout motè ladann la k ap navige sou dlo an. Y ap navige, y ap navige, y ap navige. Sou lanmè yo ye. Ou konprann? Sou lanmè yo ye, timoun. Sou lanmè yo ye, y ap navige. Kite yo navige non. E sou lanmè yo ye. Y ap navige. Sa se bis ke m te anndan l lan. M ap gade moun mwen yo la. Moun, tout moun sa yo se moun ki anndan machin ke m monte an yo ye. Sanble timoun, flèv sa tèlman anpil, flèv lan anpil timoun. Flèv lan anpil, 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 anpil. Flèv lan gwo, wè la se travèse n ap travèse flèv lan. Tout moun sa yo nèt se moun ki anndan machin jòn nan n ap gade a la, ke mwen menm mwen ladan l tou. Sa vle di n ap travèse flèv lan pou nou kapab kite e kote ke nou vle kite a. E konsa timoun. Se konsa timoun. Se konsa, se konsa, se konsa, se konsa. N ap gade kòman moun yo alèz pou yo. Batiman ap kouri la wi. N ap gade kòman moun yo ap gade. Moun yo ap gade e kòman dlo an ye. Fò m di wi, flèv lan. Moun yo ap gade kòman sa ye. Timoun dlo a trankil. Dlo a trankil, trankil. Se sa k flèv, tande, se sa k flèv. Se pati sa k flèv. N ap gade kòman moun yo ap gade. Ahan. Dragoyt. Timoun, m vrèman renmen eksperyans lan. Anfèt, mwen te kwè ke m ap pote plis videyo pou nou. Nenpòt lè ke mwen menm mwen sòti, m al fè yon ti touris, m ap pote videyo pou nou. M ap pote videyo pou nou. Bondye ap ban m sante, m ap pote videyo pou nou. M ap pote videyo pou nou. Menm jan m ap pral pote pakèt bèl feyton pou nou. M ap pote yon pakèt bèl videyo pou nou. M ap pote vlog pou nou. M ap pote yon pakèt bèl bagay pou nou. La ap gade lafimen k ap bay la. M ap deplase la tou wi. Deplasman k ap fèt wi. Deplasman k ap fèt timoun. Deplasman, deplasman, deplasman. Pou l ka gaz kole. Anfèt, si yo te ban m fè yon ti kondi, m t ap kontan. Bon, m t ap ka kondi l. M t ap ka, sa se mwen menm. Timoun te oblije fè ti videyo sa a, paske fò m te parèt, fò m te parèt, konprann. Imajine w fèk sòti Ayiti, gon jan w ap ye. Gon jan w ap ye. Gon jan w ap ye. Ou wè kòman bagay la ye timoun. La a m te pran imaj sa byen pou nou. Wè kòman m kapab di nèg yo ap vire l. Nèg yo ap vire l dekwa pou yo ka fè l vin byen mezi ansanm avèk pati sa n ap gade an la dekwa pou wè la misye gentan al. Wè, gade la. Misye gentan bagay pa l la. Misye fin vire pa l la kounya la. Patnè sa li menm pral al vire pa l la. N ap fè ti vire won ansanm avè nou la wi. Wè la, batiman yo pral al, machin yo pral al desann la wi, paske nou menm nou gentan rive nan lòt terasman an. Nou gentan rive nan lòt terasman an. Fimen k ap bay cheri. Ou wè kote n ap gade lwen an ki gen ti kay wouj la, se la nou sòti an. Se la nou sòti an. La se la nou pral sòti kounye a. Lè m di sòti kounye a, sa vle di la nou pral kite batiman l sou dlo l. Wi, pou n al fè wout nou. Timoun, erè m fè, gon pakèt chyen, lefètke m ap travèse pou m al remonte machin nan, gon pakèt chyen ki tèlman kontan wè nou, mwen m panse mòde yo pral mòde nou. Chyen yo tèlman kontan wè nou, y ap vole sou nou, wè kote nou wè moun yo chita a, se biznis ki gen la, tou sa. Moun yo, chyen yo tèlman kontan wè nou, y ap vole sou nou, fè fèt pou nou timoun. Chyen yo tèlman kontan wè nou anfen. Ben m panse ke mwen menm, m se yon nèg depi Ayiti mwen menm, depi lè m nan bò men yo. Èske nou wè chyen yo? Èske nou wè chyen yo timoun? Chyen yo tèlman vole sou nou. Yo vole ap vole sou nou. Anfen timoun, chyen yo t ap fè fèt, vole sou mwen. Yo pa menm rekonèt mwen. Pou premye fwa yo wè mwen, y ap vole sou mwen. Sèlman m ap bagay ti dwèt mwen, ou konprann. Men mwen menm jan m te wè chen an t ap vini an, kòmsi mwen mòde l pral mòde m. M di nan kè m di kèt! Si m pa mete entelijans mwen deyò la, chen sa ap devore m jan m wè l ap vini. Poutan chen an pa t ap fè m anyen. Mwen, m tou pwofite fè tankou se mèt li m ye, kòmsi se yon chen m te konn wè deja. M tou pwofite ap fè l. M tou pwofite ap fè blag ansanm avè chen an, wi timoun. Mezanmi timoun, bagay yo anpil. Bagay yo anpil timoun, bagay yo anpil. Anpil, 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 anpil timoun. Bon, nou konnen. E m pral fin kite rès sa pou nou la avèk yon ti mizik. Nou konnen m pa ka pa ba nou yon ti mizik nan rès videyo an timoun. Pa bliye abòne, pataje, like, fè kòmantè timoun pou nou di m kòman nou renmen sa k ap fèt yo. E fè kòmantè pou nou ta, se pa pou nou ta non, pou nou di m èske m mèt pote videyo pou nou nan sans sa, pote videyo pou nou k ap fè nou alèz, k ap fè nou byen. Di m, di m, di m, di m si pou m pote pi bèl videyo pou nou pou m ka pote yo timoun. Ok, pale ansanm avè m, kite kòmantè, m ap wè kòmantè yo e m ap fè nou repons. Di m èske m mèt pote videyo pou nou? Di m pou m kapab pote videyo pou nou. Di m pou m ka pote videyo pou nou, pou m ka pote plis videyo pou nou timoun. Pou m pote videyo pou nou an gwo e an detay. An gwo e an detay, an gwo e an detay. M ap pote videyo sou videyo pou nou an gwo e an detay timoun. Ok timoun, di m pou m ka pote videyo pou nou. M ap pote videyo an gwo e an detay pou nou. Nou konn sa l ye deja. Se Troupe Efata Officiel. Pa bliye m di nou gon pakèt pwojè ki pral vini la. E pou fen ane sa la, se pa pou fen ane a pwojè yo ap vini non. Sa vle di ke e pou fen ane sa la, nou gen pou n al wè yon pakèt detay. M gen pou m fè yon live ansanm avèk nou e sou chanèl YouTube Troupe Efata Officiel la pou m kapab eksplike nou kèk bagay. Anfèt, e kèk bagay de sa k ap vini yo. Se pa bagay pase. Mwen bagay pase m pa ba yo valè. M pa bay okenn bagay pase valè mwen menm. Se le prezan avèk le fiti m bezwen konnen mwen menm. Ok? Paske pase yo, Dye te gentan ban mwen yo deja. Pase yo, Dye te gentan mouri pou yo pou mwen deja. Ya timoun ap gade kòman m kapab di bato a li menm li vrèman nòmal. M renmen jan moun yo fonksyone an, yo trè cool, yo respektye, yo respekte pèsonalite moun. Menm lè e pa tout. La se mwen menm la timoun, mwen fè, èske se sèl mwen ki te nwa? Non. E pa sèl mwen ki te nwa anndan machin nan. Te gen lòt nwa tou men nou pa t menm nasyon. Nou pat menm nasyon timoun, nou pat menm nasyon. Se vre te gen lòt de twa nwa ankò anndan machin nan men nou pa menm nasyon. Si m ap pale kreyòl la yo pap konprann. Si y ap pale lang pa yo a, kòm nou konnen Ayisyen entelijan, m ap konprann. Yo pale espanyòl baton, yo pale anglè baton, yo pale pòtigè baton. M ap konprann. Mwen menm m ap konprann men yo menm yo pap konprann kreyòl m ap pale an. Ou konprann? Yo pap konprann yo menm. Yes timoun se konsa wi. Se konsa, pa bliye kite kòmantè. Ede m fè videyo yo mache timoun, ede m fè yo mache. Twoup Efrata p ap kraze, l p ap janm kraze. Sa ka rive ke moun ki te la yo, ki te pou rann twoup lan li menm, li toujou an vòg lan, yo pa la. Men sa pa vle di ke twoup lan li menm l ap kraze. Twoup Efrata pa ka kraze timoun. Mwen di nou sa deja, twoup lan pa ka kraze. Li pa ka kraze e l p ap janm kraze. Ok, anfèt, se te yon plezi timoun. M ap kite nou ansanm avèk de twa mizik. E al enjoy nou, pataje, e kòmante, like, epi abòne. Twoup Efrata Officiel, m ap tann nou anba lòt paj yo, ki se TikTok, Facebook. Kòmante, nou mèt di m se nou, pa gen pwoblèm. Twoup Efrata Officiel, Wicked Studio, yeah, oh, oh, oh. Un día muy especial para ti, hermano, maestro Jean Claudy Louis. Eh, oui. Aujourd'hui le soleil brille pour toi, les étoiles chantent avec joie. Une nouvelle année commence pour toi, que le bonheur marche à chacun de tes pas. Des rêves plein le cœur, des sourires autour, que la vie t'offre toujours plus d'amour. Ouais. Joyeux anniversaire, Jean-Claude Louis. Que la vie t'a souri chaque jour, chaque nuit. Bonheur, santé, succès pour nou la pou célébrer bèl jou sa pou. Joyeux anniversaire, chante ak kè kontan. Nou swete ou lavi long, plen bèl moman. Jean-Claude Louis, jodi a se pa. Tout moun ap chante, tout moun ap di bravo. Jodi a se yon jou espesyal. Kè nou kontan, nou tout ap selebre. Nou swete lapè, lanmou san limit, ak tout rèv ou yo rive vin reyalite. Lavi a se yon chemen ki bèl. Nou swete ou fòs pou mache ladan l. Kenbe souri ou, pa janm dekouraje. Bèl avni ap tann ou, pa janm doute. Que chaque matin t'apporte espoir, que chaque soir porte joie. Nou swete benediksyon sou ou pou tout lavi, kèlkeswa kote ou ye. Joyeux anniversaire, Jean-Claude. Ke lavi t ap souri chak jou ak chak nwit. Bonè, sante, siksè pou nou la pou selebre bèl jou sa pou. Joyeux anniversaire, chante ak kè kontan. Nou swete ou lavi long, plen bèl moman. Jean-Claude Louis, jodi a se pa. Tout moun ap chante, tout moun ap di bravo. Joyeux anniversaire, Jean-Claude Louis. Ke lavi t ap souri chak jou ak chak nwit. Bonè, sante, siksè pou nou la pou selebre. Joyeux anniversaire, Jean-Claude Louis. Ke lavi t ap souri chak jou ak chak nwit. Bonè, sante, siksè pou nou la pou selebre bèl jou sa pou. Joyeux anniversaire, chante ak kè kontan. Nou swete ou lavi long, plen bèl moman. Jean-Claude Louis, jodi a se pa. Tout moun ap chante, tout moun ap di bravo. Bòn fèt, anpil lanmou pou maestro. Yeah! Maestro Loraden Love and Speed Junior. Troupe Efrata Officiel Record Studio. Troupe Efrata Officiel Record Studio. Troupe Efrata Officiel Record Studio. Bòn fèt el maestro, Claude Louis. Troupe Efrata Officiel Record Studio. Troupe Efrata Officiel Record Studio. Depi jou mwen wè ou la, solèy la klere pi fò. Chak fwa ou souri konsa, m santi m gen plis fòs ankò. Menm lè nwaj kouvri syèl. syèl la. Ou fè lavi m vin bèl. Se tankou lanmou pou mwen, se yon limyè etènèl. Ou viv nan kè mwen, chak souf mwen pran se pou ou. Si mond lan ta sispann vire, m ap toujou la pou nou. Kenbe men mwen, pa lage, ann mache jouk fen chemen. Paske lanmou m pou ou ap viv pou tout tan, cheri mwen. Lè mwen gade nan je w, mwen wè tout rèv mwen klè. Ou se mizik nan nanm mwen, ou se lapè nan priyè. Pa gen distans ki ka kraze sa k mare nou ansanm. Se Bondye ki trase lanmou sa pou nou mache men nan men. Ou viv nan kè mwen, chak souf mwen pran se pou ou. Si mond lan ta sispann vire, m ap toujou la pou nou. Kenbe men mwen, pa lage, ann mache jouk fen chemen. Paske lanmou m pou ou ap viv pou tout tan, cheri mwen. Si tan pote van ak lapli, nou p ap janm pè tonbe. Paske lanmou nou solid, tankou wòch nan lanmè. Ou viv nan kè mwen. Ou se rèv mwen chak jou. Kèlkeswa sa lavi pote, m ap toujou renmen ou. Ou viv nan kè mwen. Ou se rèv mwen chak jou. Kèlkeswa sa lavi pote, m ap toujou renmen ou. Troupe Efata Officiel, Request Studio. Troupe Efata Officiel, Request Studio. Li sot ale nan telefòn, konekte bagay ke m prefere, li vini, m poko konnen. Oh, yo vini? Kote yo vini? Yo manje la, wi. Chen frit, dlo, konsa. Ay, men Magis, se tou pa bon, paske mwen pa fè ya manje. Ay, men Magis, yo pa kache de kann nan a mwen, mete men Magis. Si w kache de kann nan a mwen, mete men Magis, mwen fout mwen gade, mwen fout chè pou mwen gade. Mwen konn yo, mete men Magis. Epi non. Apa se la men Magis, m gen pou mwen fè w bay ya. M gen pou mwen fè w bay ya, nan tè anba ya. Paske ou konn te ban mwen travay ladan, ou wè m pa ka chanje ladan mwen, tande. M pa konnen ou menm, m pa ka tounen lakou a ya, paske kote m, ou konnen lakou m, lakou m gen lòd. Lakou m gen lòd.